Alo fiyèl mwen, kòman w ye? Ebyen gras a Dye nou anfòm wi, kòman fanmi an ye, tout bagay ok? Ebyen pa gen danje, nou ouvè pòt la, nou mèt antre wi zanmi m. Kòman nèg ye? Nèg la. Ah nou nan konfinman papa, pa gen chwa non. Nou chita wi. Kòman fanmi an ye? Kòman fiyèl mwen yo anba a? Ah tout moun anfòm wi. Ah tèt chaje. Ah e madanm menm? Madanm anfòm ou konnen, gras a Dye tout bagay ok frè. Enben ok, sa k regle menm? Enben anfòm. Men monchè ou rele m la ou di m wap vini fiyèl mwen, m pa ka refize w men m pral benyen la, m pral pran douch epi m gon nan biwo m prale la. Enben pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm. Talè nap rete ou mèt rilaks kay ou monchè. Rilaks, pa gen pwoblèm. Ok, ok, pa gen danje. Ou ka gad fim, bagay sa yo. Pa gen pwoblèm, pa gen. Chèt men. Pa mwen pati la men nèg la kite m nan kay la pou kò men kounya l di m gad tele. Nèg la al benyen. Oh! I, apa pa mwen ki te kite telefòn li a bousi la. M gade m wè si misye pa fini tou. Kèt. Si m pran telefòn nan, l ap konnen. Men, bon m gad sa ki nan bous la menm. Oh! M pran sa pito papa. Ebyen m ap tann misye vini la, m ap fè plis ke 2 minit la ankò. Oh, fiyèl mwen, ebyen kòm m te di w m ap soti, kòman w ap rete nan kay la oubyen? Non, non m te, oh, fò m ale monchè, ou konnen m kite moun yo anba, timoun nan malad tou. Ebyen pa gen danje non fiyèl mwen, ou konnen nenpòt lè m disponib m ap rele w pou n vin pase yon ti tan ansanm. Ebyen ok pa. Dakò boo fiyèl mwen tande. Dakò ok, salye madanm mwen. Ok pa gen danje zanmi m. Oh, kèt menn. Pa m te kite bous mwen la gade betiz. Oh! Men e pa ti kras kòb sa m te gen nan bous mwen. Gade betiz mesye. Fiyèl mwen genlè bon sou mwen. Damn! Oh fiyèl mwen. A bon e la fiyèl mwen vin la l gentan ap tounen ankò. Ah parenn kòman nèg ye menm? Ah m gen pou m vin lakay ou la men akoz de pitit lan menm li pa bon li pa santi l twò anfòm so m ap vin lakay ou a ou pa bezwen m gentan di w m ap vin lakay ou a m gen pou. Kèt, pitit misye genlè pa bon. Ebyen fiyèl mwen pa gen danje non la, m ap tann ou, parenn ou lakay ou a ou mèt rive sou mwen, m ap tann ou wi la. Parenn. Oh, fiyèl, sa k pase? Kòman fanmi an ye? Tout bagay ok? Ebyen. Mwen tou dezole. Sa k pase? Sa k pase? Ah, kote m vin la wi? Eh, pale m non. Ah, ou konnen pitit la, men. Fiyèl mwen malad ankò, men. Li malad la. Bagay sa se yon pwoblèm. M pa gen anyen, m vle al lopital avè l, men m pa gen kòb la, pa gen fon jan ede m. Bagay konfinman sa, yon bagay pwoblèm wi mentnan. Ah, bagay yo gen pwoblèm. Fiyèl, avèk timoun sa k pa byen la, kòman m ka ede w? Ah, w ap ede m jan w kapab, m panse, men nòmalman si. Ou bezwen kòb pou al lopital ak pitit lan, konbyen ka ede w konsa? 200, 200. 200 ap bon? Ebyen ok, pa gen danje. Pase bay timoun sa fò w degaje w. Ebyen men non fiyèl mwen. Ok. Pa gen danje, jere. Mèsi anpil wi parenn. Pa gen pwoblèm, al jere fanmi an pou konn kòman sa ye. Dakò, mèsi parenn. Ay, m fè kòb sa sou parenn mwen la. Bon, ya ban m fon chita, kòm parenn mwen pa gentan sòti. Ok. Bon, kounya. Bon, m rele parenn mwen kounya pou parenn mwen vini pou m ka al lakay mwen. Parenn! Parenn! Wi, fiyèl mwen. Ah, enben, jan bagay la ye a la, m pa ka fè plis nan men tou, ou ta jere m yon 50 pou, paske ou konnen bagay yo pa fin twò bon. E sa m ba ou a pa ka ede w? Ah, men e pou timoun nan al lopital, parenn. Enben, pou l fè 250? Wi, parenn. Enben, kòb la rive, fiyèl. Non, pa ka rive. E 250 ki nan men w? Ah. Kèt, parenn e 200 reais ou ban mwen. Sa vle di sa k te anba zago w la, ou pa t wè l fiyèl, ban m al montre w. Vini, vini, vini fiyèl mwen. Èske, m pral montre w. Èske w konn kisa sa ye fiyèl mwen? Parenn, m fèk sot Ayiti, sa yon ze sa ye, Sa yon ze. Ou met sou Ze, yon ze k nan mi an. Sa yon ze. Enben oke fiyèl, m pral montre w. Sa se yon kamera l ye. Tout lè ou t ap pran kòb nan bous mwen avan yè lè w te vin la. Kamera se nan telefòn sa ye avèk kamera yo fè foto. Non, lè ou apèn sot Ayiti podyab, men tout lè w ap pran kòb nan bous mwen la, m wè m pral montre w kisa, m pral montre w kòm. Enben oke, vini fiyèl mwen. Men, parenn, sa. Ok Fiyèl, kòm w ap plede avèk mwen, n ap swiv nan videyo sa kiyès ki te pran kòb la. Men kamera nan tèt ou la, men bous la. Kisa w t ap fè la Fiyèl? Talè, pa anyen. Ou manyen bous la la, men li. Kisa w t ap fè nan bous mwen Fiyèl? On dwèt long ou ye. Non, pa anyen. M pa. Men, kisa w te fè la? Kisa w te fè la? Ou wè, ou wè. Kounye a w trete m de vòlè, pa anyen. Non, men se aksyon vòlè li ye, Fiyèl. Se aksyon vòlè. Men, se pa mwen. Rele tout moun la. Wi, Fiyèl mwen, sa se pa mwen k ap fè pawòl sou ou. Se pa mwen. Men kamera bay tout sa k pase nan kay lan. Lè m pa la, l bay tout sa k pase nan kay lan. Pa anyen, ou konnen depi piti m leve avè w. Ou konnen m pa vòlè. Non, sa ka rive sitiyasyon lavi fè w vin visye. Konpè, depi anba m tande. Oh, sa k pase la bòdè pa mwen? Oh. Master Grand, sa k pase la papa? Depi anba m nan WhatsApp la m tande n ap pale, ak gen menm. Monchè, bagay sa, bon, monchè mesye se zanmi nou ye, se kòmsi se yon fanmi, bagay sa m pa ka kenbe l pou kont mwen. Misye se fiyèl marye, se fiyèl m te mwen nòs pou misye, men pandan nan moman difisil m ap ede misye, misye ap fè m kou anba anba l ap vòlè, li te pran m. Mesye, mesye, gade, gade, men kamera, men kote l plase, avan yè misye vin la, men kote li piye bous mwen, mesye, sa se pa mwen, men kote l piye bous mwen. Sa e fim wi sa ye. Sa se fim m ap monte sou ou. Lè w met pye w sou kòb la, se fim li ye ankò. Ki kòb sa bay? Nou banm 200 reais pa 200, 200. Si se sa, li gen plis 50 reais anba Sa w ap fè? W ap rele polis pou misye? Non, m pa bezwen rele, nou ka bay misye, nou ka bay misye ti konsèy pou l kite dwèt long lan, gade, gade longè dwèt nèg lan. Vye dwèt li pa kout, vye jès. Vye jès. Fò w pridan menn, nou pa ka menm si Mesye, non, kounya pa, kounya m wont, m pa t dwe vin la non. Non, lè w gen vis konsa, se nan mitan moun pou yo fè w wont pou si w gen santiman w ap kite. Mwen depi anba m ap vin la, m Papa w se gwo dyak, m pa panse w ta vin nan eta sitiyasyon difisil la ka fè w rive nan eta sa monchè. Mwen m sezi bagay sa, m konnen se ti fiyèl ou. Ah wi. On moun ou ka konfye. On moun m ap ede mentnan, men ki aksyon l ap fè, gade, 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 gade kote. Yo men, kòm se ti jèn ou ye menn, poukisa ou pa al travay menn, ou gen tout kouraj ou sou ou menn. Ah, m pa pran kòb la vre menn. Non menn, jèn ti gason ou ye menn, yo, kenbe sa nan menw menn, pa fè sa, pa fè sa ankò baz. Ah, m pa bezwen. Non, mèt pran, nou mèt pran, nou pa bezwen. Kenbe sa nan menw papa. Non, men paske m gen pwoblèm ki fè m. Ebyen, pwoblèm ka fè w visye a, ou mèt pran. Max ou pa pran menn, ou ta pran sa. Mwen pa, m pa oblije fè jès sa avèw tou. Kenbe sa nan menw, pase si se pwoblèm ou gen. Men nou pa ka trete m de vòlè. Non, mwen menm pa. Non, se kamera, se pa gen moun ki akize w, se kamera k akize w. Anben m ale menn, pa enchwe non menn. M ale, Ebyen, mesye, se yon plezi. Se te yon plezi. Pa gen pwoblèm. Mwen menm se bri a m tande ki fè m moute anlè. Pa gen danje, nou oblije ap jere sa an fanmi a, mesye la, ok, ok, m aksepte w, pa gen pwoblèm. M pa ka ret ankò, fò m ale tou. Men ou trete m de vòlè pa. Ebyen, ou konn sa k pase, ou wè sa nou trete l an fanmi, men apre sa pa janm fout zago lakay mwen ankò, fout ou deyò. Sa vle di pa nou fout mwen deyò. Non, fout ou deyò. 11 points have been.